G Pro! BVS Production. Je senp li ye. Ap gen bagay. Ap gen bagay. A sèl bagay. Paseman, ban m di w, èske se yon ti dam ki kout, li nwa? Li kout, li nwa, trè byen. Oh, sanble se yon moun ou konnen, donk se a. Aprè Searchy se Searchy. Èske se love mwen manke ba ou ki fè w pa vle ke m pre kote pa ou? Ou chwazi anprizone lanmou, baby, ou fè ti kè. Paske se nou k lavni ti jèn an Ayiti. Pitit pa m yo pa ka lage nan vòlè. De bèl gason, de jèn gason sa yo m genyen pa ka lage nan vòlè. Paske m ap redi di. Nou gentan pran sant wi. M ap redi di. Ou pa ka jèn gason, ou pa gen anyen w ap fè. Ou pa gen bèf, ou pa gen bèt pou degaje w la menm. Ou pa gen bèf. Ou pa gen kochon, ou pa gen kabrit pou kapab fè edikasyon timoun ou, y ap lage nan vòlè. Pafwa vre, gen de lè, ou konn gen tout bagay sa yo. Timoun yo lage nan vòlè wi. Antouka, bon m al ba yo ti dlo sa. Se asireman ke m pral jwenn yon sètèn repons nan men w. Ou di m Miyou? Mennaj ou? Non, e pa mennaj. Bon m di w, jis mete m alèz. Pa bliye kòmsi m di w ou pa zanmi m, men ou se zanmi Pè Kilo. Ou wè sa m di w lan? Donk si toutfwa kòmsi ou eseye poze m yon kesyon e m mete m nan pozisyon pou m reponn ou, donk m panse ou ka eseye mete m, mete ou menm tou nan pozisyon pou w ka reponn. Ou mèt mete m alèz, dayè m pa renmen ansanm avèk li. Se jis m ap konn tizin. Donk si toutfwa se mennaj ou, m ap kraze kite sa, ou mèt mete m alèz. Non, pou m byen di w, ou sonje m di w m gen de sè? Kounya ou wè, yo fin manje, vant yo plen, yo kouche. Yo kouche. Mezanmi, nèg la pa vle bay kochon yo manje menm, e l manje tou pi mal pase yo. Bon, sa, kisa k genyen menm? Sa, sa pa, hey, sa nèg Pòtoprens yo santi menm? Pou m gen vye kay mwen, pou m gen vye kay mwen, pou nèg yo deside pran l, yo di m pa gen dwa met pye m ladan l. Bandi sa yo sou wout. Men se youn nan sè m yo. Ah monchè, bon, pa bezwen pase wout kwochi monchè. Non e serye wi. Ou serye? Wi. Ah monchè. Frè m, frè m. Bon, de tout fason, m panse ke tout bagay ap ok, pa bezwen. Ou gentan ap rele m frè. Oh, ah monchè, bon se zanmi Pè Kilo monchè, yo kontan konn ki moun mwen. E dayè, tout sa m sot eksplike w lan, se pa lòt ke Mimi. Ok, ok. Bon, e m panse ke tou dènyeman Miyou t ap pale m de yon. E vre? De yon sèten de Chachou, men ou konnen, m pa t twò konfime se te ou menm. Yo gen mèt ke tou. M konn ti Magali ap fann yo. Kounya la bagay si yo te konnen m te gen kochon sa yo la tou. Yo t ap vin pran li. M t ap manke yo tou. Bon. Kòman Chachou rele a la? M pa rele misye menm non. Fò m fè yon jan pou m ta rele Chachou wi. Paske ti kòb m te kite nan men l lan malgre l gen ti bagay nan men l, ti kòb m te kite nan men l lan p ap sifi paske pou bon bon tan. Kòm m te gentan rele l, m te di l konsa pou l fè yon rive pou nou ka monte Pòtoprens ansanm, mwen te kwè ke l ap fè sa wi. Antouka, e kounye a vant nou plen. Mè wi. N ap estène sou mwen, vant nou plen. Jan ke m di w lan. Donk mwen gen yon santiman ki debòde pou Mimi, ou wè sa m di w lan? Pou m ba w sekrè sa, donk se pa sou blòf ke m vini pou m te ka kòmsi devye. Se yon bagay ke m renmen fèt, ou wè sa m di w lan? Donk ou ka eseye sipòte m. M panse ke si w pa p regrèt, e si ou gentan wè ki jan de moun mwen ye tou, ou konn paran mwen tou, e paran mwen p ap kite m kòmsi fè yon move chwa, e ni tou, ou menm tou ou pa t ap bezwen move chwa pou ou sèl. Ok, bon, pou m byen di w, e sou kesyon sipòte a, bon, m toujou la pou m bay sipò, ou konprann, paske m se yon moun ki renmen ede jèn tou sa yo, men ou konnen gen desizyon yo pa soti nan mwen menm sèlman, ou konprann, paske moun nan deja l gentan gen pwòp vi pa l, e mwen m gen pwòp vi pa m tou, ou konprann, sa vle di gen de ok, gen de desizyon m pa ka pran pou li. Ok. Konprann? E, alò, sa w di an fò anpil. Men pa bliye youn nan rezon ki ka fè medam yo pè kòmsi livre kò yo ba yon nèg, se sa ki rele konfyans lan. Donk m panse ke ou konn kijan de moun mwen ye, e tout bagay ka ok, donk ou gentan wè kijan de moun mwen ye, epi tout bagay, e m panse ou ka eseye jere tout bagay. M p ap jwenn avè l. Demwazèl ap sove l. Mwen m s on moun ki poze, m konnen m ka fann je l. Konnen l pa konnen m. M ap pare pou li. M ap pare pou li. M ap eseye pale avè l kanmenm, men ou konnen dènye desizyon an e li k ap pran l. Pwomèt mwen frè. Pa gen danje non. Vin pa rete non. Ebyen, al lage l. M ap di, m ap rele pè Kilo, m ap di l te vin kote m. Ok, lè l vini w a fè m konnen. Dakò bon bagay. Yeah, yeah. Mesye o, de bèl timoun wi. Pou yo kanpe nan lari se zen y ap fè. Tèlman peyi sa pa itil anyen wi. Tout lasent jounen w tande son zen, son zen. Yo te konn voye moun, kounya la yo pran machin yo voye m tande ti maga, ti magali renmen zen. Antouka m al fè wout mwen. Kèt mesye! La, misye se zanmi pè ki e parenn mwen. Kounye a fò m chèche fè zanmi a misye tou paske depi se sè misye, donk m panse tout bagay ka oke. E m renmen demwazèl lan vre la, sa fè konbyen tan m ap pale avèk li mesye. De tout fason m panse tout bagay pral oke. Kanta pou konfyans lan, l ap fè m konfyans. Ban m antre papa. Si m vin damou, se koto m pran. Now, now, se koto m pran. Baby, se chak jou m anvi touche w. Everyday m anvi karese w. M anvi w, baby. Baby, se chak jou m anvi touche w. Everyday m anvi karese w. P ap sispann pou m di w. Baby, I love you, love you. Je t'aime bien. M ap toujou kenbe men w, baby. I love you, love you. Je t'aime bien. M ap toujou kenbe men w, baby. Kenbe men w. Yeah, Mister Clergé, baby. Apre Sergi, se Sergi. Baby. Gade yon mèvèy, mesye. Wè la, m gen 3 lam la, m gen 3 bèl lam. Wè la, m pa bay pyès ou. Yon bout m pa bay li, misye gaspiye tout lam yo ye, mesye. Ba la, m ke ouvè lestomak mwen. Wè la, alò la, misye veye m la, m pa ba l yon kras la. Menm jan m vin jwe avè l, misye gaspiye tout zaboka yo nèt. Konn santiman m pap detache sou mwen souri pa ka krache. Baby, se chak jou m anvi touche w. Everyday m anvi karese w. M anvi w. Sa fè lontan depi m pa wè Armstrong. M pa wè ni li menm, ni ti grimèl li an. Y al byen pase. Y al yon lòt kote. Antouka, se pa sa m te vin fè la. M kite bay Armstrong. Ou wè sa k pase a la? Menm yon grenn mango NPS la pa kite nan jaden an. Men ni, m pa di w, gade, gade, gade. Men ni. Sa l te byen pase nèg sa yo te di m y ap byen pase a pa wi. Men wè menm jaden an, menm jaden an. Men, gade, gade, gade. Gade. Kot lòt kabrit yo? E kwè 9 kabrit lòt yo an? Yo renmen la, bò a, yo nan ravin kot Serafen an, lòt bò a, nan savann nan. Nan savann nan yo ye. Sa y ap regle w pa konnen. Gade kote yo kite ti kabrit la ye, gade, l ap soufri. Menm de mwen gade. Christia li menm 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 e afè lam li sèlman l ap regle nan peyi li. Men misye pa vin travay travay ti tè a. On ti tè, wè ti tè sa fiyèl mwen, wè. Hey mezanmi afè 2 fwa m vin la 100 fwa m pa konnen hey. Bon m ta chita la bon bon la Zedji menm menm nan li toujou ap pale m de yon ti boubout li genyen jan medam sa yo pike deyò antouka. M etidye tande pou m fini. Ay si m kite yo rive lakay la avan m, y ap ban m jouman. E m pa ka etidye lakay la vre paske radyo vwazen an ouvè twò fò. Bandi yo pran lan, sa e preske e li menm ki banm plis tout kòb ou wè m depanse m fè kay la. Ti kalte sa wi. Ou konnen a epòk sa siman pat ko chè. Ok ok. Men ni ti kalte sa. Epi yo kite l konsa pa travay li pa menm. Christie pa fè way ladan l, MPS pa fè way ladan l. Ou pa konn rale zòrèy yo. Gade. Men li. M ale, m kite jaden sa chaje bannann. Yo koupe yo. Bon men mon pye sa. Bon men pye kokoya yo koupe l. Sa yo fè avè l ou pa konnen. Lè yo mande, avan yo mande Chrisly, sa k fè kokoye a, m pa wè kokoye a, li fè m konnen te gen yon pak kochon li t ap fè, li oblije koupe, koupe l. Poukisa? Sa vle di li pa t ka, li pa t ka, li pa t ka achte nan sa l vann, li pa t ka achte planch pou l fè l. Lè y ap pale avè m m tande yo wi. Okontrè dènyeman m te rele yo, yo te di yo te rekòlte, yo t ap voye yon ti bagay mwen men jiskaprezan, e jiskaske m vini isit. Bon, men m vin la. Men m vin la. M pa menm, bon malgre m rele w m di w fò w fon pase pou wè pou wè kòman kòman bagay yo ye, bon m vin la m wont. Konsa bagay yo ye la pa M vin la Chachou, m wont. Bon jan m panse m ap vin byen pase la avè w la pa menm. Bon m wont. Monchè, n ap antre lakay. N ap antre lakay, m bezwen wè Kisly. MPS la li menm menm li lage, m pa konn kot. Depi ki jou sa m pa wè l. De tout fason, fò pa fè bri avèk yo, paske. Non, m konnen, m konnen, m sante m bon. Paske yo te pale ansanm avèk mwen, ou wè sa m di w lan? Nou prale epi. Dakò. Nòt sa yo twòp wi mezanmi, yo kòmanse fè tèt mwen fè mal. Kilè m ap fin ak bagay sa? Bonswa Tracy. Bonswa Tracy, bonswa Tracy. Ou menm ankò? Kòman sa? Anyen. Ou te di m t ap kwaze avè w. M kwaze avè w vre. Bon m di w, se yon pran ou pran chak fwa m vin etidye la pou ki pou w rete la w ap domine m? Bon, m pran w bon pwen, paske m ap domine moun ke m renmen, paske se moun ke m renmen. Bon sa ou pran ou mèt al remèt li wi paske l ka twòp pou ou. Oh, m dakò l ap twòp pou mwen men lè m fin Talè, m wè w konn non m byen wi. Epitou m pa menm sonje kòman w rele m. Kijan w te rele? Jude. Ah bon, Jude. Jan w wè m di w la, mwen menm sezi. Pòtoprens pa ofri m anyen. Pòtoprens pa ofri m anyen. Ti bagay, ti byen m genyen. E l te ka, e ti sèl ti resous ou genyen bon. Men, wè, kay madanm li sòti. Wi, kay fanmi li sòti. Isi. Tracy, sa fè depi lè m te fin pale avè w la, ou tou rekane nan lespri m. Jodi a la m t ap swiv ou, m wè lè w t akay a, epi tou m di o, m gade m wè e sou plas w ap veye, m di ok jodi a ban m kouri al benyen, pou m vin bò kote w pou m ka pale ansanm avè w. Sa vle di se yon GPS ou mete sou mwen? Bon, ou pa di sa pi mal, sa pi mal ke GPS. Ban m di w, ou ka esplike m pwoblèm ou egzat? M di w pwoblèm mwen deja, pwoblèm mwen se renmen w epi posede w. Ou pa ka eseye renmen yon lòt moun? M eseye, m wè l pa kapab, mwen se m kite l mennen m. Men sè sa w ap fè tout jou w ap mache dèyè m. Bon, menm ke tout jou m fè tout jou, men yon lè ke m ap reyalize. Bonswa papa. Bon, bonswa papa. Jaden yo, ki sa m wè la? Kòm, sa k pase? Ti kabrit la ap toufe dèyè a. Kot lòt kabrit yo? Mexico, papa, ou konnen te gen rivyè a te bwote 9 li te 8, rivyè a pran 8. Sa vle di 8, on sèl la rete? On sèl grenn. Apre sa, e nan tè a m pral la, e wou m pa gen dan, wou m gen la ka la fin pa bon, e wou m pral dèyè bò patnè m nan la, ou wè jan m ye a, e nan tè a m pral. Wè, ban m di w, talè a m t ap di parenn ou pa pale, sèt fwa si parenn mwen gen. Non. Ah, fò pa di sa, fò pa di sa, m pa pale non. M pa pale. Al regle. Fò pa di sa, m ap.